ye wi. Kòman w fè konnen w ansent? Pitit depi maten m pa ka pran, m pa manje la non, paske tout sa m met nan bouch mwen m jete. Nou pral gen bebe! Maryaj la anvan wi cheri, pa vre? E sa m ap fè ji a pou bebe? Pral bwè ji sa, kon fini m ap mete sou sa. Se lè m gen vakans, ou konprann? Ban m di w, kisa w mande ou pa jwenn li? Depi w mande l avèk lafwa. E sa papa. M pa vle sa ankò. Jou m off m lakay la pou kont mwen, se jou pou m wè madanm mwen konprann. Se jou pou m felisite w pou n soti, pou n al manje. Ya m konprann sa. Ou ka vin mete sa pou mwen bebe? Ki pou m ta pèdi l la? Nèg sa kote w wè l antre a la l pap soti. E sa w di, ou pa konn kè li. Defwa yo konn byen kòmanse epi apre yo vire wi pi devan. Jan m wè nou soude a, m pa panse a sa non. Ebyen antouka, m ale men m byen kontan nouvèl la, ou pral anfante, ou pral marye, so m swete w deja bòn vi a de, bòn chans. Mèsi pitit. Kòman byen veye nan manman. E sa sèlman, bon, ale, konnen m pap rete non paske m di w konsa depi maten m te nan lari. Enben, m pap kenbe w twòp non pitit, mwen ale papa. Men kiyès mwen gen ankò? Se kòmsi m wè nou konba byen. Ou chonje lè w t ap pale avèk mwen, ou te di m konsa, ou sitèlman gen enèji, mwen mwen kote enèji sa ou soti kounye w ap vin plenyen ban mwen. Ki plenyen sa? Tande, ou fè 2 semèn ap manje yon bannann. 2 semèn. You know what cheri, ou grangou manje. Oh, epi kounye a w di m lòt semèn lè m vin la, w ap sesi, w ap sela. Sa fè lontan ke m pa wè w. M pran nouvèl tout sa k ap pase yo. Men se pa fòt ou. Ou konnen, nèg vin plase nouvo, sa vle di pa gen tan pou nou, pou nou ta pale, epi ou menm tou fè erè. Ou pa ban m tchek. Lè m ba w tchek, w ap kouri. Bagay yo pa kouri konsa. M ka konprann ou te renmen Estefania anpil. Manzè leve do l ale. Lè manzè vire dèyè l ke l ale, m tande avèk yon lòt ratchè fè jan ke y ap di l la, yo deplase. W ap mete gason sou ou. M pa ka di pou kite madanm ou non, men w ap mete gason sou ou epi w ap fè sa k ka fèt la fèt. Monchè, jan w di a vre se vre, men manzè leve l ale, li kite kay la, l al jwenn yon lòt nèg. Ou menm ou tou kite nonm ou ale tou? Non, m pa kite l ale. Men sa vrèman te etone m paske pou jan m te amitye m te gen avèk fanm nan, pou konfyans li te fè m. Patnè m, sa rive tout tan. Nèg marye avèk fanm, ou gen timoun avè l, apre sa fanm lan pa deside ankò l ale ou menm ou ba l vag. Chak moun fè l. Se pa konsèy m ap ba w pou kite madanm ou non. Si w te konnen jan m te renmen madanm sa, jounen jodi a menm sou do soso pa t ap vin avè l. E sa k fè lè w rele m m pa ka esplike w, paske mwen avè w nou te konn pale trè souvan. Men, lè m wè w rele m di m pa vle pou w vin sou menm dosye fi a, epi pou dam nan, epi e bagay sa k pral domine m, kounye a la m pral bay. M rete, m rete nan mwen menm. Men pa panse ke zanmi m pa zanmi w pou sa. Ok. Kounye a la, Estefania gentan fin al fè wout li. Pa vre? Ki objektif ou la? Monchè, jan m di w la. Objektif pa mwen la, depi l asepte, m pa gen pwoblèm, menm ke l te ret avèk yon nèg, li ta vle kite nèg la, vle tounen avè m atis, m ap tounen avèk madanm mwen. E madanm pa m li ye so. Alò ou pa va bon kè, ok. Si l aksepte retounen avè w. Men e kounye a l pa nan zòn nan. Ou pa gen kontwòl. Kòman l pral tounen la? L ap tounen, li gen telefòn mwen pa janm chanje. Telefòn mwen pa chanje. Mwen menm m gen dwa pa gen telefòn li ankò, paske li gen dwa chanje yon lòt nimewo, men se sa m gen toujou menm nimewo a. Li ka toujou rele m. Donk, ou p ap chanje telefòn ou, w ap rete la, tankou jan w ye a, w ap fè ti figi w di mache nan lari, bagay sesi sela, m ap chèche kontak, m ap chèche kontak, li gen fanmi. Li gen fanmi, m ap chèche kontak. M ka tcheke l sou Facebook tou, dèfwa m wè l online, m ekri l. Ou pa konprann? Yo, madanm mwen baz. E mwen k konn. Ou pèdi tèt ou menn. Non, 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 mwen renmen madanm mwen. Mwen renmen madanm mwen anpil. Talè, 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 talè. Ou wè fanmi fanm? Pa gen sa fanm lan fè pou l pa mete fanmi l okouran. Daprè ou menm, ou panse fanm lan vire do l ale la, fanmi l pa okouran? Kounya la, lè w al kote yo y ap pale avè w, yo pran pòz yo pa konn kote l ye a. E trip y ap trip sou do w, papa. M pa kwè sa. M pa fin kwè sa. Yow! M pa kwè sa. Fanmi fanm lan konn kote l ye trè byen, yo p ap di w. Enben, ou de, yo pa, e m pa gen pwoblèm avèk sa. Men si m vle, si se achte m ka achte yo, m ap achte yo. Se kòb pou m depanse, m ap depanse yo. M la pou sa. Ou pa konprann, mwen renmen madanm mwen. Fanm mwen la, ou wè depi la, lè l ale a la patizan, m ap mal viv. Patnè m, se pa t sa m te swete pou ou. M pa t vle pou w te trip m ap trip sou ou, men jan w ap fè l la la, men se sa ke li sanble. Enben, se blòd mwen ye, men. Yon fi pa ka fin ale pou di m ou renmen konsa, ou pral achte fanmi l. A kisa ou pral achte fanmi l? Ann serye. A sa m genyen, ti mwayen m genyen. Y ap pran sa w genyen an. Epi apre sa bagay yo ap rete menm jan l ye a, lè sa kounye a ou p ap gen anyen. Y ap louvri m madanm nan. Y ap louvri madanm. Epi se nan men yo li ye, men ou konn kote l ye, ou gon bagay w ap kache m menn. Non m poko konnen, yo di m li move on al on lòt kote. Men m konnen ke li pa tèlman on pwoblèm pou mwen pou m pa ka jwenn fanm nan. M ap jwenn fanm nan, m panse m ap jwenn. E m kwè m ke madanm mwen ap tounen vin jwenn mari l. Yeah, fanm pa m nan li ye so. Se te yon plezi pou m te avè w jodi a men, m kontan paske m te wè w. So, kenbe la. M pa ka dekouraje non, papa. Men mwen menm tou, m swete sa tou. M pa gen pwoblèm non. M ta, depi madanm mwen tounen, m ap fè w konnen. Konsa tou, ou gen dwa gentan konnen avan m, avan m tounen, avan mwen rekonèt li tounen. M konnen sa. Pa gen danje, man. De tout fason, man, ale non. Ebyen, n ap pale. Yeah, n ap pale, man. Rele m, rele m. Depi w rele m kounya la, n ap pale, tande. Pa gen pwoblèm, man. Mwen patnè m ap tann la, m pral ale la tou. M p ap rete bò isi a. Monchè, a pa m ba w ji blende. Wa resi yo, wa ranplase yo. Ji blende a poukisa cheri? Sa vle di ou ban m ji blende pou w pran l ankò? Non men cheri, tout vitamin ou pèdi w ap jwenn yo. Men ou di m ou ban m ji blende pou pran yo. Cheri, m p ap ba w manti, m pa twò ale fò, men ji a la, m p ap ba w manti baby. M pa konnen kijan l fèt, pral voye l ale nèt ale. Spaghetti a chè ou pa di m si l bon bebe. Men wait, sa w prese konsa? Ou pa konn tout afè w bon. Humm. M te panse sèlman lòt manje a te bon, men manje a bon. Chè, ou te chè sa. Ou gen rezon manman. Ou gen rezon wi. Ou fè m ri. Ou gen rezon. Pa m pa t gen bòn? Non. Ok. E sa fè sa, depi paran timoun nan te gen bòn li pa aprann. Men, ou sanble aprann cheri. Ou vle? Mwen gen nan bouch mwen deja bebe. Ou gen nan bouch ou deja? Ou pa t konnen, ou pa t konnen pa m nan kontan? Non, e mwen k ap ba w anvan. Sa w gen la? M gen nan bouch mwen. Sa w Ah cheri, ou tou ap ranse. Kouman m ap ba w manje ou pa vle pran swen w pou pran manje a? Bon beb, m deja met nan bouch mwen, pa fi. Men non. Ouvè bouch ou. Stop. Ou wè, m te tou byen poze, m tou tris la, ou wè vin ri m la, hein. Ou mèt kwè. Sa w gen la, gad jan l fè tèt li. Si w konn se yè swa. Men kisa misye lage tèt li la? Ou pa ka gen yon fanm, fanm lan ale, yon ti flannè tankou w, hein. W ap met w ap met jènjan sou ou, w ap pran yon lòt fi. Misye ap lage kò l, bwè kleren, sesi la, bala, misye ap detwi tèt li, di ke l ap tann fanm, li pral achte fanmi fanm. Ou ka achte fanmi fanm? Depi fanm lan te fin ale a, m konnen tout fanmi te okouran, tout fanmi te konn tout bagay nèt. Alò, gade ale misye lòt bò a mesye. Waw! Gen moun ka achte fanmi fanm. Gad jan w fè tèt ou si w konn se yè swa. Manje goute ji a non. M ap fè sa, m pa m pa vle kòmsi, ou konnen depi m pran ji a la, e kòmsi m fin manje baby, ou abitye avè m deja. M prèske fin manje tou. Men mwen m fini tou, m te gentan di w, m te gentan di w m pa pral wo. Ou konprann? M te gentan di w m pa pral wo cheri, ou va eskize mwen paske m manje kanmenm. Alò, alò, m chanje m vle. You not gonna miss me? You gonna miss me, papi? Yeah. M ap sonje w konn bare. Men sèl bagay ki genyen, lè m rive kite m dòmi, paske ou pran mòd pou fè tout nwit la nan telefòn a moun. M dòmi cheri, se ou sèlman m genyen papi. Sante baby. Ou gentan fin manje papi? Ah benyen. Ban mwen wi. Ban mwen wi. Oh. Oh. Cheri, ji sa, sanble m ap bwè l m prale avè l. Ye baz. E ya. E mwen konnen. Nou la nou poze. N ap swiv. Plaj. Non monchè. Kè m pa kontan monchè. Non, m pa pral nan plaj. M pa pral nan plaj. Kè m pa kontan. Rezon ki fè m pa pral nan plaj la menm, ah, ou konnen, ah, m pa ka eksplike w. Bagay sa e wè pou n ta wè, pou n ta pale. Yeah. M ta byen renmen al pran ti plezi avè men ah kè m pa kontan. Enben ok baz, jan w wè m di w nan m pap ka ale, m pap kapab. Ya, ok ok, e talè n ap pale pase ta sanble m gen yon moun, m gen yon moun ki vin la ki genlè vle pale avè m talè n ap pale, talè m ap rele w. Enben ok. Eskize m si w wè m tande konvèsasyon an. Salut, kòman w ye? Mwen byen wi. Eskize m tande w ap pale de plaj, depi lè m vini an m poko al nan plaj. E vre? Wi mwen m ta renmen fon ti al nan plaj m byen pase. Vin chita non, chita non, chita. Wi, se jan w wè m di w nan. E yon zanmi m gen ki tèlman ap anmède m pou m al nan plaj, pou n al nan plaj, pou n al fè yon ti rilaks non men ou konnen kè m pa kontan, e sa k fè. Kè w pa kontan, sa w genyen? Bon, ou konnen, m ap panse avèk yon seri de bagay. Ou konnen, lè e lekòl ou ye, ou poko ap travay, gen yon seri de bagay ke w ta vle fè tèt ou plezi avè yo. Ou poko ka fè yo. Ou poko ka fè yo, ou konprann? M konprann. Se rezon sa. Se pa pou dat m te vle al nan plaj m pa t janm jwenn okazyon epitou ou menm ou jwenn li ou pa ale. Mwen m ta renmen al avè w. E vre? M ta renmen ale. Si w envite m m prale avè w. M ta byen kontan sa. Men matant ou ap aksepte w ale? M ka konte m gen nenpòt 1 an depi m pa al nan plaj. E vre? Bon, m ta byen kontan al avè w vrèman. Men, èske matant ou ap aksepte? Ou gentan konnen l pap dakò. Ou konnen nou pa menm. M pa kwè l ap dakò non. Nou te ka fè sa an kachèt. Sa l pa konnen, nou ale. L ap panse m sòti ak zanmi m yo. Epitou ou menm tou l gen dwa panse w al lekòl. Epitou nou pwofite nou fè sa. Ok. Men, kote pwoblèm nan pral ye a, e si l ta vin konnen? Epi, li ta vin chwazi di konsa li pap aksepte m ret la ankò. Kiyès ki pral di l? Kòman l pral fè konnen? Sa se yon lòt bagay. Enben, dakò. Enben, sa w panse? Nou prale samdi? Yeah, samdi ap bon. M pa gen anyen serye m ap fè. Nou ka ale samdi. Yeah, enben ok, pa gen pwoblèm. Prepare tout afè w. Samdi men w ap soti anvan. W ap fin soti, apre sa, m ap tann yon 30 minit yo pou m soti pou yo pa konprann nou konprann. Ok, ok, ok. Dakò. Enben dakò. Enben jan nou di a, pa gen pwoblèm. M ale, m al kòmanse prepare m pou samdi pral gen koze! Ebyen n ap pale! Enben ok, dakò cheri. M ale, pa gen koze samdi. Dakò. Kèt mesye. On bèl ti degenn konsa. Epi pou l di m li enterese pou l al nan kay avè m. Èske se pa yon pyèj? Èske se pa pyeje l ap bat pou li? Oubyen èske pa matant lan ki te vin pyeje m? M pa kwè. De tout fason, m pa konnen menm si se te yon pyèj, mwen prale. Clary on the beat. M fè tout 2 semèn avè w epi ou still vle pou m ret la toujou. E ou konnen m kite tifi a pou kont li. Epi si m te ok pandan m lakay ou la èske ou te janm tande telefòn mwen t ap pede sone? Ou te janm wè fanm rele m? Ka sonnen wi bèt. E mwen tou moun nan moun nan ap lè m dòmi. Mwen m fatige m tou ap travay 24 è. Ebyen baby, ou konnen ou toujou met nan lespri w ke mwen mwen gen fi m di w sa. Si m te gen fi deyò, jan w wè m ap fè tan avè w la, menm ke m pa la resevwa apèl, menm tèks mesaj m t ap fè ok. M vle w m vle w kwè nan mwen ok. Pase kisa w manke? Kisa w pa fè yon lòt moun pral fè pou ou? Ou pa fè tout bagay? Yes or no? Yeah, but you But kisa? Pa gen men la. Non, m pa nan but la. Ou fè tout afè w jis konfyan ki mari w pa ka wè. Ok? You know, like, lè m ap dòmi, ou konnen m travay overnight. Lè sa m avèk lòt fanm. Bye baby, m ale wi. Ah, love you, papi. Love you too, ma. Ou pa vle m al kondwi w, babe? No, it's okay, cheri. Ou mèt rete relax. Relax, ok? M ap rele w. Rele m, babe. Yes, m ap fè sa. Gade yon moun. I love you. Love you too, babe. Bye bye. Bye, papi. Kounye a la, sou pito la fanm nan ap retounen la wi. Oh, mwen byen chanje la. Kounye a la, mwen fè 2 semèn nan san m pa wè nèg sa m di w. Nan video call first time. Kounye a la podyab, pitit fi a la Bondye. La se te pitit fi sa a, m pa konnen. Li renmen mari m. Bon kote pousyè sa yo soti chak jou m ta rive a yo ye. Lasosyete fon ti koute, istwa mwen mwen vin rakonte. Prete m zòrèy nou pou n tande, kòman mwen menm Babas mele. Mwen ak mennaj mwen t ap viv lanmou, lanmou chak jou Bondye mete.